Depi kèk mwa, nan rejyon metwopolitèn nan ak kèk vil pwovens, fenomèn ensekirite a nan bouch tout moun. Timoun, jenn, granmoun, tout preyokipe akoz fenomèn sa k ap pran fòs chak jou ki pase. Menm lapolis nasyonal la ki la pou pwoteje ak sèvi, viktim fas ak ogmantasyon ensekirite a. Ensekirite a afekte travay mwen epi li lakoz touris pa antre nan peyi a. Deklarasyon Andrew, yon jèn 23 lanne k ap fè pwomosyon pou touris, li swete otorite yo pran tout mezi pou rezoud pwoblèm sila. M ta swete ke otorite yo pran sa an chaj pou yo chanje sa paske depi yon peyi pa gen sekirite, se kòmsi se tout moun, sa vle di se tout sektè ki nan vi nasyonal la ki gen yon andikap, ki afekte. Yvner, yon sitwayen k ap viv nan Dèlma 19 mande, ki kote jèn yo jwenn zam? Èske yo gen aksè achte zam? Lè n ap gade jèn yo ki ame a, ki kote yo jwenn zam? E sa m bezwen konnen mwen menm. E kesyon sa pou m poze tèt mwen dabò. Lè m fin poze tèt mwen kesyon sa, ki kote yo jwenn zam? Èske yo konn pati? Èske yo gen aksè tou pou y al achte zam? Kòmsi lè w wè zam sa yo nan men yo, se koz gouvèneman yo ki ame yo. Nèg ki anndan palman yo, palmantè yo, majistra yo, se yo menm. N ap raple, nan sware 29 avril la, chèf gang Jean Sony alyas Ti Je, yon prezime bandi ki t ap simen latwoublay nan mitan popilasyon Savann Pistach la, rive jwenn lanmò li aprè yon afwontman ak lapolis. Èske lapolis la ap arive trake tout bandi k ap mache mete latwoublay nan sosyete a? Lè n konsidere selon rapò RNDDH sou masak Lasalin nan, ki te fè 73 viktim pami yo 59 moun te arive pèdi lavi yo nan masak sila nan mwa novanm 2018 la. Jis kounye a, bon jan limyè poko janm fèt sou masak sila. Jimmy Fanor, RCH.